Kote m te ka pran vi m pou m ap panse avèk gwo bra senpleman. Kantite nèg gwo bra k pase nan lavi nou, devan nou rete tou ouvè, tou elaji, tou malman, demen si Dye ve yon lòt li gen ti bra k te ka itil ou, e pa ti bra nèg la genyen, se devan w ki twò laj vakabòn. Tounen la, sa te konsa. Oh! Paske lè w wè n ap fè yon bagay nou panse ke se sa ki plezi, w ap gade moun p ap gade nou a respè. Ou mèt nan life la avèk jèn timoun nan, wi mwen menm m pa bezwen nèg ti bra, m pa e pa ti bra nèg la genyen, e tou ki twò fon, tou w twò laj. Se sa pou met nan tèt ou, paske plis w ap itilize yon bagay ki nan yon mezi depase, se plis l ap ouvè l, se plis l ap elaji l, se plis l ap fè l fon baz. Fòk nou konn sa tou. Li pa yon pwoblèm, si se anba nèg sa w tonbe it's ok, men w pa ka di m konsa anvan w pale, depi nèg la pa ka satilfè m, Kantite fwa yon nèg satilfè w, kisa w soti avè l? Konbyen nan nou la nèg ap satilfè nou, fè nou voye, fè nou vini, epi nou gen kay, nou gen machin, nou gen yon bèl vi, nou gen lajan labank? Konbyen nan nou? M ta renmen reponn nou moun, mesye dam mwen yo k anba live la, m ta renmen pou nou reponn mwen. Konbyen nan nou ka nèg ap satilfè nou, fè nou vini, fè nou voye, byen karese, byen woule prent tete, byen souse devan nou, byen se sa, byen se laba, byen fè nou woule tèt afè nou, Konbyen bagay nou gen nan vi nou? Konbyen posiblite, opòtinite nou genyen? Konbyen fwa si nou bezwen 200 dola n al sou kanè nou, nou pran l? Di m! Nou foure tèt nou nan yon vi kòmsi yon vi chawony, yon vi malpwòpte, yon vi k pa regle anyen pou nou. Yon vi gaspiyay tèt nou. Mwen di nou sa deja, Selon frekantasyon nou, fè lòt moun pase nan pami lè foul. Gen nèg ki konn ap pale, li tèlman jwenn nou fasil, li pa konn kòman pou l apwoche w, li pa konn kòman pou l pale avè w. Paske nou bay twòp opòtinite, twòp posiblite, gaspiyay nan lavi nou. Gen gason la, si e te yo menm ki te nan plas nou, yo pa t ap pase mal konsa. Gen nan nou la, lavi nou fini pou granmesi.